Bonjou tout moun, bon samdi, Missy J ansanm avèk nou. Jodi a m ap li ansanm avèk nou zanmi m Eklezyas 12. An nou li ansanm. Pandan ou jèn gason an, pa janm bliye Bondye ki te kreye w la. Anvan jou malè yo rive sou ou, anvan lè a rive pou ou di, Mwen pa jwenn ankenn plezi nan lavi. Lè sa a, limyè solèy la, lalin lan ak zetwal yo ap parèt twoub twoub devan je ou. Syèl la pa janm klè, lapli poko fin tonbe, tan an gentan mare ankò. Lè sa a, bra ou yo ki te konn pwoteje ou ap tranble, janm ou yo ki enganm koulye a ap febli. Ou p ap gen dan pou kraze manje. Je ou yo ap twò fèb pou wè klè. De twou zòrèy ou yo ap bouche. Ou p ap tande sa k ap pase nan lari. Ata gwo bwi moulen ki tou prè ou la, w a tande l tou piti piti. Moun te mèt ap chante bò kote ou, w ap tande vwa yo lwen, lwen. Lè sa a, depi pipirit kòmanse chante, nou gentan leve. W ap pè moute sou bagay ki twò wo pou ou pa gen tèt vire. Menm mache nan gran chimen ap yon danje pou ou. Tout cheve nan tèt ou ap vin blan. W ap pèdi fòs kouraj ou. Pa gen anyen ki ka fè l tounen ankò. W ap desann nan dènye kay kote ou pral rete pou tout tan an. Lè sa a, moun ap mache rele nan tout lari. Wi, pa janm bliye Bondye ki fè ou la, anvan ti chenn ann ajan an detache sot tonbe, anvan bòl an lò a tonbe kraze, anvan kalbas dlo a kraze miyèt moso, anvan zo a kase. Lè sa a, kò nou pral tounen pousyè latè jan l te ye anvan an. Souf nou menm ap tounen jwenn Bondye ki te ban nou l lan. Lavi pa vo anyen, lavi pa sèvi anyen. Filozòf la di, anyen pa vo anyen. Men, paske filozòf la te gen bon konprann, li pa janm sispann moutre pèp la tou tout sa li te konnen. Li egzaminen anpil pwovèb, li etidye yo, li pran san li pou li sanble yo. Li pran san li pou li jwenn pawòl ki pou fè moun plezi. Men, nan tout sa li ekri, li bay verite a jan li wè l la. Pawòl moun ki gen konprann tankou baton yo sèvi pou dirije bèf kabwa. Liv Pwovèb yo tankou yon seri klou yo kloure youn kot lòt. Men se yon sèl mèt ki bay yo, se Bondye. Pitit mwen, men sa pou ou fè, pran leson sou bagay sa yo. Si pou yo ta ekri anpil liv, yo pa t ap janm fini. Lè ou etidye twòp, sa fè kè ou fè ou mal. Aprè tout pawòl sa yo, se yon sèl bagay pou m di nan sa, Gen krentif pou Bondye, fè tout sa li mande ou fè yo. Se pou sa ase Bondye te kreye moun. Paske Bondye ap jije tout sa n ap fè, kit yo bon, kit yo pa bon, ata bagay nou fè an kachèt. Bon ekout, bon samdi zanmi m, a la pwochèn.